a ap vin pote yon gwo bout tonton nouvèl pou nou. Èske nou pare pou n pran nouvèl sa? Wi oubyen non? Oh, yeah. Gen moun ki di wi. Ebyen nouvèl lan kisa li ye? E nou vin anonse w nan moman sa la nou pral jwenn videyo trè regilyè. Men, pou n jwenn videyo regilyè, selon jan nou akeyi videyo, se sa k pral pèmèt nou jwenn videyo pi souvan. Selon jan nou pataje, selon jan nou kòmante, selon jan nou j'aime videyo an, se sa k pral pèmèt nou jwenn videyo a pi souvan. Men, nou gen bagay nan djakout nou. Yon sèl bagay n ap mande w pou fè pou nou. Gade adwat telefòn ou an, anba, kote k make subscribe lan. Abòne ansanm avèk chanèl la. Konsa, epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an la. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an. Lè w peze ti klòch notifikasyon an, se yon fason pou w pa rate anyen. Depi nou lage, baw! Epi w ap wè l monte sou telefòn ou, Atis Yuka pibliye yon nouvèl videyo. Fè sa pou mwen silteplè. Epi abòne, kòmante. Lè nou lage videyo, fò nou kòmante. Si nou pa kòmante, nou p ap wè èske travay lan fè w plezi. Nou p ap wè nan ki nivo travay lan rive sou ou. Epi moun k ap pale ansanm avè w la, se toujou atis pa w la, Max NG. Epi non paj lan, non chanèl lan, fò Booking Info, e se Atis Yuka. Depi w tape Atis Yuka sou YouTube, ou pa ka pa wè nou. Ou tape l sou Facebook, ou pa ka pa wè nou. Ou tape l sou IG, ou pa ka pa wè nou. Bon, tèlman ou pa ka pa wè nou, gen lè n ap rele tèt nou pa ka pa wè. Abòne! Pataje! Èske n renmen travay lan? Paske nou deja konnen travay lan se pa yon travay ki fasil li ye. Men se avèk sipò nou ke travay lan ap ka rive kote nou vle pou l rive an. Se nou ki pou di, bon, m ap pran travay lan la epi mwen m ap mete anlè. Donk mèsi pou tout moun ki konprann mwen e tout moun k ap konprann mwen, ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Yon gwo bizou pou nou tout. Peze ti bouton subscribe la anba videyo an. Mèsi a tout moun ki pral abòne. Deja m di nou anpil mèsi, anpil mèsi. Pa bliye non m rele Max NG. Ah!